Majistra Jacques Edouard, e n aprann ke tribinal de pè kase yè swa. Èske ou ka esplike popilasyon k ap gade w la, k ap tande w la, kòman sa ye? Bon, anfèt, efektivman, batiman ki loje tribinal la viktim de yon ka de kanbriyolaj. Donk, aparaman, nou te aprann sa byen bonè maten an, men aparamman, donk lè nou vini nan tribinal la, nou wè tout sa ke nou genyen kòm efè, donk yo sanse la. Pa egzanp, lè n ta pale de efè, n ta pale de batri, envètè, avèk kèk lòt objè ke tribinal la genyen, tankou vantilatè, òdinatè, bagay etsetera, ki pèmèt tribinal la fonksyone. Donk, nou jwenn tout bagay sa yo sanse la. Men, lè n eseye fè evalyasyon, donk nou jwenn gen 2 biwo jij yo ki sanse gaye, donk objè yo gaye pasi pala, tankou papye ke nou genyen, grèf tribinal la, sekretarya yo. Donk, yo sanse itilize koulwa sa a, donk pou ke yo menm kanbriyole tou biwo ofisye a avèk yon lòt biwo ki loje biwo dasistans legal la ki se bal. Donk, mentnan, tribinal la, li pa gen kòb ladan l, donk se papye ke nou jere. Donk, se papye nou jere, aparamman. Donk, se moun ki pa vin chèche lòt bagay, inikman ke se dosye ke yo vin chèche. Nan envantè nou fè, ki jan de dosye nou pèdi? Aktyèlman la, envantè la, li sanse an kou. Donk, chak grefye yo, bò kote pa yo, ap envantorye dosye ke yo genyen pou yo wè kisa yo genyen, kisa yo pa genyen tou. Donk, nou p ap ka fin jwenn sa yon sèl kou jodi a, paske gen dosye ki la, ki la depi dè mwa, e menm dè zane. Donk, se lè pati enterese a ta vin chèche dosye sa a, ebyen w ap konstate ke ou pa wè dosye a. Donk, etan done ke nou pa pèdi lòt bagay, se de dosye ke nou gen prezonpsyon ki ta sanse disipe nan aksyon ki poze a. Donk, n ap kontinye envantorye. Nou gentan arete 2 chèf jiridiksyon ke nou genyen an, asavwa dwayen an e komisè di gouvèneman an. Donk, nou alète yo. Donk, o moman opòten, n ap ka enimere pou nou ki kantite de dosye ke nou genyen ke nou pa wè. Nan kad sa, e nan ka sa la, èske n ka di tribinal rete dòmi oubyen l kanpe la sou dosye a? Non, se pa premye fwa tribinal de pè Senmak kase, men depi nou pran rèn nan, depi nou nan tèt tribinal la, se pou la premyè fwa sa fèt sou rèn pa nou an. Donk, otomatikman sa vin fèt, mentnan nou gen moun ke nou kòmanse kesyone. Aparamman, kote nou gade nou wè yo pase a, donk se pa kle ki kraze, se pa lòt anyen ki fèt. Donk se yon fenèt ke nou genyen, donk yo rache mezi sekirite ke nou te mete ladann nan, yo rache fè yo, e answit yo retire lam de vit yo, e answit yo itilize yon koulwa pou ke yo kanbriyole tribinal la. Èske nou pa ka di sa k pase a la a se swit avèk 4 oubyen 5 prizonye, prezime prizonye nou te genyen deja ki te sove nan gadavi deja yo? Bon, ann di dosye sa a 80 pousan nou te travay sou li, a 80 pousan ankèt lan prèske abouti. Donk sa pa gen kenn rapò ansanm avèk yo, se pa moun ki te gen dosye, e se pa de kriminèl, se moun ki te vin la pou vwa de fè senp, e vòl de kabri. Donk sa yo se pa moun ki te gentan gen yon dosye pou di yon moun ta vin kase tribinal la pou jwenn dosye a pou elimine. Donk nou plis wè bagay ki gen rapò avèk de dosye sivil ke n ap trete, kote ki gen de depo de pyès. Donk, etan done ke lòt 2 jij ki genyen biwo yo ki sakaje, donk nou menm kote nou ye la pa sakaje, men gen lòt 2 jij nan tribinal la ki gen biwo yo ki sakaje nèt. Donk nou oblije ret tann yo vini pou nou envantorye sa yo genyen avèk yo, pou nou wè ki jan de dosye brilan ke tribinal la t ap trete e ke nou pa wè. Nou ka di la, tribinal la gen yon ankèt li mete deyò la? Non, toutafè. Depi gen jan de ka sa yo ki fèt, tribinal la se yon batiman, ann di se yon enstitisyon piblik li ye, otomatikman gen ka de kanbriyolaj, pa janm pa gen ankèt. Donk gen ankèt ki ouvri, donk n ap kontinye tande vwazen yo, paske lè sa pase fò kesyone moun ki nan antouraj la. E m panse lapli an mèt tonbe a inè di maten gen yon moun ki mouye. N ap kontinye rekeyi enfòmasyon jiskaske nou arive konprann sa k fèt lan e arete moun ki pou arete. Jodi a la, kisa ou ka di avèk popilasyon k ap gade w, k ap tande w la kòm espwa oubyen yon fòs? Bon, popilasyon an konnen nou pa janm dòmi sou lonye nou, donk nou toujou kontinye ap travay. Donk lè gen yon ka konsa ki pase, donk se an kolaborasyon a mèt yo nou pral wè, mèt ki gen dosye ki te fè depo de pyès la a, n ap kontinye tande yo. Donk otomatikman gen ankèt, ap gen arestasyon kanmenm, paske fòk ankèt lan abouti. Se sèl ka kote ou pa ka genyen lankèt sou pousuit. Donk fòk ankèt lan abouti e arive arete moun ki pou arete. Paske sa k fèt lan, li gon bagay dèyè l kanmenm. Li gon bagay ke moun nan ap chèche. Kòm nou pako konnen, donk kisa moun nan ap chèche ki fè ke li poze aksyon an. Donk nou menm n ap kontinye chèche jiskaske nou konnen kisa moun nan ap chèche, pou n ka konnen kiyès moun ki vrèman otè a, epi jisteman pou n pwosede a arestasyon l. E nou menm jounalis n ap ret tann ke sa k ap tonbe e ant jij de pè oubyen avèk. Se konsa l ye, se konsa l ye, komisè di gouvèneman an ap ede nou paske li gentan ap ret tann yon rapò. Donk nou gentan fè dwayen an konnen sa. Mentnan nou pral ale voye yon rapò detaye bay komisè di gouvèneman an pou ke aksyon piblik ka met an mouvman e kèlkeswa moun ki ta dèyè bagay sa pou n arive pwosede a arestasyon. Mèsi. Donk se nou pou remèsye.